Bonswa, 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 se dimanch, sou lòt edisyon de Zoom, nou kontan avèk ou, ou menm ki toujou pran le swen pou ap swiv nou nan lè sa. Non pa m se Erlich Dorelas. Lè sa nou gon gwo Zoom, n ap fè yon Zoom jounalistik sou sa k pase nan mond lan. E n poze kesyon yo, le qui du quoi, le comment, du pourquoi et où. Ou menm ki enstale w devan televizè, ou menm tou ki an plèn anbyans de Coupe du Monde, la fièvre de la Coupe du Monde, n ap di w, ebyen, ou gen opsyon pandan w ap gade kòman boul la brase, epi w ap swiv kòman n ap zoome kesyon politik mondyal yo, jeyopolitik, avèk de kontribitè, kòm dabitid, ki toujou avèk nou sou plato a. Pwofesè Bony Saint-Thélaut. Bonswa, pwofesè Bony. Bonswa, Dorelas. Bonswa, doktè Roland Joseph. Bonswa, tout telespektatè. Mèsi pou envitasyon an. Avèk nou, doktè Roland Joseph, kontribitè nou, pou ede n gade kòman sa ye nan aspè entènasyonal yo. Bonswa, doktè Roland Joseph. Doktè Roland? Doktè Roland Joseph, alo? Yes. Bonswa, ou tande n trè byen? Wi. M tande w, wi. Ok, nou di w bonswa, ou mèt pale. Alo? Wi, nou salye w, nou salye w. Kan nou salye w, nou di w byenvni nan emisyon avèk nou. Bon, bonswa Dorelas, e bonswa avèk tout telespektatè, oditè, entènot emisyon de Zoom. E m salye pwofesè Bony ki nan estidyo avèk ou. Ebyen, pataje, doktè Roland Joseph, nou prale rapidman, kesyon de d'Ayiti, puiske o kou de semèn nan, laterisaj de lansyen prezidan Michel Joseph Martelly an Ayiti. Kesyon ap poze, misye vini pou reponn kesyon lajistis sou asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse, puiske yon jij fè apèl ak li. Gen anpil obsèvatè k ap kesyone poukisa timing sa, vizit sa, èske pa gen autre chose dèyè l? Nou pral gade avèk sa, men laprès etranjè a te gen zoom yo, Africa News, dan repòtaj, Roster image please. Pèske Roster poko pare ak imaj pou se Michel Joseph Martelly an Ayiti, men sa ke anpil moun te remake, gen yon gwoup ki rara ki te vini rasanble pou akeyi an rantre sa a, men gen anpil moun ki nan dwèt se lajan ki bay, paske an Ayiti, pou gen manifestasyon, yo toujou, ebyen, moneye gwoup rara sa yo pou kapab mete, men kesyon pati a, toujou pwofite de lajan ke l gen nan men l pou kapab fè, lòske l ap sòti, pou l sòti bèl, ebyen, anpil deba nan sosyete ayisyèn nan e an dyaspora. Vizit sa a, gen patizan ansyen prezidan ki pale de retou misye. Ann swiv, Roster Image. Mercredi, l'ancien président haïtien est de retour dans son pays natal. Celui qui a dirigé Haïti de 2011 à 2016 réside aux États-Unis. Il n'a pas dévoilé les raisons de son retour au bercail. Mais selon des médias locaux, Michel Martelly pourrait témoigner dans le cadre de l'enquête sur l'assassinat en juillet 2021 de son successeur, l'ancien président Jovenel Moïse. Nous ne pensons pas que Martelly ait participé à l'assassinat du président Jovenel Moïse. Les deux anciens chefs d'État étaient tous deux membres du PHTK. Martelly, un musicien connu sous le nom de Sweet Micky, fait depuis longtemps l'objet d'accusations de corruption. Depuis novembre 2022, il est sous le coup des sanctions du Canada, alors qu'en août 2024, les États-Unis ont emboîté le pas, l'accusant de faciliter le trafic de drogue et de financer plusieurs gangs. Africa News reyalize. Pwofesè Bony, lòske peyi Etazini mete yon otorite, yon peyi sou sanksyon, pou l di ke nan afè dwòg, kesyon de ap finanse le banditisme, ou konn pa ka rantre sou teritwa ameriken. Nou wè Michel Martelly ale an Ayiti pou l al reponn kesyon tribinal. Èske misye ap ka retounen sou teritwa a? Si anpil moun te di l pa sitwayen ameriken, se yon kat vèt ke genyen kòm rezidans. Li te ka menm pran rezidans la nan men l, green card la. Èske sa mete kesyon doub nasyonalite prezidan an je, e retounen Ozetazini? Pou se moun a di, ah, misye genlè se ameriken. Bon, mwen panse pou jiskaprezan, kesyon an tèlman bèl, men kesyon an pa menm gen repons. Paske pou jiskaprezan, moun pa janm jistifye ke Martelly reyèlman gen doub nasyonalite. E m panse si l pa gen doub nasyonalite, li p ap ka tounen Ozetazini. Li klè. Sa se fait accompli. Men kounye a, èske nou konnen, nou pa dwe ap fè asonpsyon, panse ke men sa l ka fè, l ka prezidan, l ka pa prezidan. Se pa sa. Kounye a l al reponn kesyon, èske reyèlman pèp la pral vote Martelly yon dezyèm fwa? Nou pa ka konnen sa. Men sepandan li klè ke si Martelly pa gen doub nasyonalite, li p ap ka antre Ozetazini ankò si l pa anfòm. Alò, Doktè Roland Joseph, ann gade kesyon Etazini ki toujou ap pwone bòn gouvènans, enstitisyon pou yo fonksyone byen, e toujou di kesyon nwa kòripsyon. Jounen jodi a, yon retour de Michel Martelly ak des sanctions américaines en Haïti, kesyon doub nasyonalite a ki te fè aktyalite lòske premye manda Michel Martelly a o pouvwa ke Moïse Jean Charles te mete, di ke misye se yon ameriken. Jounen jodi a, èske si nou wè misye retounen Ozetazini, sa vle di ke il est un Américain, puisque si gen sanksyon kont ou avèk yon kat de rezidans, ou p ap ka retounen, paske ou deklare kòm yon persona non grata kanmenm. Alò, se yon moun k ap twouble, ki nan yon aktivite ki ilegal pou les Américains. Èske l retounen deja Etazini? Non, li poko retounen, men si l retounen, èske sa vle di ke il est un Américain? Bon, anfèt, m pa konnen si l ameriken ak si l pa ameriken, paske m pa janm wè paspò li. E sa ke m kapab di, li te al nan eleksyon, e li te eli prezidan. Donk, aparamman, li se, m ta kapab di li se ayisyen. Paske li pa t ap ka ale nan eleksyon ann Ayiti si l pa t ayisyen, ou konprann? Donk, men an jeneral, si w ap gade retou prezidan Martelly peyi a, nou kapab wè l sou plizyè dimansyon. Se yon retou ki gen yon dimansyon kanmenm, premyèman, yon dimansyon politik. Retou Martelly a gen yon dimansyon politik, paske misye jiskaprezan rete yon figi ki ekstrèmeman enfliyan nan echikye oubyen sou le plan politik ann Ayiti. Li rete yon politisyen ki enfliyan, yon lidè ki enfliyan, si w vle, e malgre li pa okipe ankenn fonksyon ofisyèl. E dezyèmman, li gen yon dimansyon jidisyè, ou te tande pandan sa, e se lajistis ki envite li, yo te envite l pou l antre nan lajistis, pou l vin reponn kesyon lajistis pa rapò avèk asasina prezidan Jovenel ke l te sipòte nan eleksyon yo. Epi aprè sa, se yon retou ki fèt nan yon kontèks kote ke gen anpil sanksyon entènasyonal ki tonbe sou do li, pa egzanp. Men atann, Roland, se la m vle rive a. Si Etazini pran sanksyon kont ou, si w gen yon kat vèt, yon green card, sa yo rele yon green card, ou p ap ka retounen sou tèritwa ameriken an si w ale. Se kòmsi yo pran yon nèg ki nan aktivite ilegal pou vin retounen back Ozetazini. Èske misye ap ka retounen? M pa konn kisa lalwa di sou sa. M panse yon espesyalis nan domèn dwa Ozetazini te ka reponn kesyon sa a pi byen pase nou. Men mwen menm antanke moun ki nan domèn politik, nou kapab di ke nou ka gade aspè politik la e nou ka pase briyèvman tou nan aspè jidisyè a, epi nou ka gade dimansyon entènasyonal la paske li gen anpil sanksyon sou do l. Donk se sa. Donk fò nou di tou se yon retou tou ki divize piblik la tou. Gen moun ki wè prezidan Martelly kòm yon moun ki gagote lajan Petro Caribe, sa l vin chèche la, ou konprann sa m di w la. Bon, antanke politisyen, li mete estrateji l atè, li desann. Èske l ka al nan eleksyon? Se sa grann kesyon an ye. Èske l pral nan eleksyon? Èske l kapab ale? Donk, sa yo, si l pa kondane pa lajistis, si l pa janm pran prizon, si l pa t kondane, si l pa t janm arete, donk, ou pa kapab di l pa ka ale. Èske w konprann? Pou Ayiti, fò n presize pou Ayiti. Si l pa kondane, l pa al nan prizon pou Ayiti, ou pa ka di l pa Pou Ayiti, egzakteman. Pou Ayiti, bon, se vre ke gen o nivo lwa elektoral la, m kwè, ki pale la, yo di kwa si te gen sanksyon Kanada, Etazini, e Nasyonzini sou do bagay sa yo, m panse ke li kapab ale. Sa m di avèk tout limit ke li gen ladan li, ke mwen pa konnen 100%. Men, an gwo, Elich Dorelas, Pwofesè Boni, chers auditeurs, téléspectateurs, internautes, Martelly rete yon lidè politik ki enfliyan nan peyi a. Ok. Merci, Doktè Roland. Nou va ale rapidman. Ebyen, n ap swiv de près èske son retour aux États-Unis la posib, èske pou jan mesye pale de imigrasyon trè sevè, pou gen des sanctions ou des moun ki gen yon ti otorite amerikèn, depatman deta ameriken, so, ke depi w gen kat vèt, sa vle di rezidans lan oubyen viza, ou kapab ka rantre sou teritwa. Èske Martelly sera de retour aux États-Unis? Croisons les bras, c'est le wait and see. Ebyen, kesyon lagè e Ikrèn, e pa Ikrèn, se Etazini avèk Iran, kout zam mare, boum peta, sòlda ameriken 2 mouri, yo pale de youn disparèt. Pandan prezidan ameriken ap klewonnen, Iran pa gen kapasite, li depatcha ak kapasite Iran yo, Iran febli, Iran pa ka fè anyen, Iran pa gen dan devan. Men, se reyalite a montre yon lòt reyalite diferan, paske nan baz ameriken nan Jòdani, gwo boum peta te eksploze. Worcester, imaj please. atravè imaj kote ke bonm peta nan peyi Jòdani, baz ameriken yo resevwa gwo frap, pandan ke prezidan ameriken ap fè lwanj pou di ke Iran pa gen tan devan, Iran pa gen kapasite pou reponn. Èske sa pa mete prezidan an nan movèz posti pou l ap kesyone jan l ap antre nan lagè sa a? Se kòmsi yon machin ki pa gen fren. Bon, m panse prezidan an deja nan movèz pozisyon, paske prezidan an parèt kòm yon prezidan ki pa kredib, paske lè w ap di de bagay ke ou pa ka jistifye, ou di tout zam Iran kraze, li pa gen zam ankò, li pa gen kapasite, alò ke li toujou kontinye ap fè atak e l bloke kote pou nan navigasyon entènasyonal. Se vle di ke pa gen sa prezidan ap di kredib kounye a. Gen dwa li kesyon de tan pou yo rekonèt ke pawòl prezidan Etazini an pa kredib sèjousi devan Iran. Doktè Roland Joseph, le prezidan ameriken ki toujou ap sòti pou di ke Iran afebli, Iran enpwisan, n ap mache sou yo malgre l kraze pon an Iran. Nou wè ke gen de tinèl ki kraze, Iranyen yo kòmanse repare tinèl yo an mwens de 24 è ojodwi. Baz ameriken nan Jòdani, baz nan Bahreïn, baz nan Koweit ap pran frap, militè ameriken mouri, gen disparèt. Èske sa pa mete Etazini, ke yo te konn wè kòm la gendarme du monde, kòm yon jandam ki gen lè poko solid jan sa ye jounen jodi a? Bon, mwen panse tout sa k ap rive la, se move kalkil Washington, estratèj yo, oubyen konseye ki nan domèn sekirite pou Donald Trump yo, se erè sa ke yo fè, yo te minimize Iran. Donk, se nan pyèj sa ke yo pran. Donk, Etazini vle kenbe yon sòt de prestij nan gè a, men ki ap de pli zan pli k ap fè l vin parèt lèd tou, paske Iran ap montre fòs li. Iran ap montre fòs li sou detwa d'Ormuz lan, li montre fòs li tout jan w atake Iran. Se kòmsi gen yon kanaval yo te fè Jakmèl, e m kwè se Jouvenceau oubyen Envèsib, m kwè se Jouvenceau, yon gwoup lokal Jakmèl ki di konsa ke ou kole w pran, ou pa kole w pran. Se nan bagay sa ke Etazini pran avèk Iran. Donk, li pran nan, ou frape Iran, ou pran, ou pa frape l, ou pran. Donk, tout moman lagè a, epi Iran ap pwodui misil anba tè. Donk, se pa yon peyi ke ou kapab bay konsa, donk ou pa ka mete do l atè. Donk la ap difisil pou Etazini e Donald Trump li gen eleksyon midterm yo k ap vin la, mi manda yo k ap vin la. Donk misye bezwen parèt yon lòt posti, bezwen fè ameriken yo wè ke se Etazini ki gen gè a. Bon, olye de sa, ou wè gen 2 militè ki sot tonbe la, youn disparèt, e se sa yo di, ou pa konn konbyen ki disparèt, e gen anpil ki blese ekstrèmman grav. Donk, Etazini nan anpil, anpil pwoblèm, anpil, anpil pwoblèm, e Iran pran anpil frap, gwo frap, paske se yon gè, ou konprann, Iran, Etazini gen plis mwayen pase Iran lontan, men Iran gen estrateji, yo gen taktik pou yo goumen, e yo ka goumen, e yo gen kapasite, yo gen enjenyè, ou konprann sa m di w la. Donk, w a yon peyi ou kraze tout sa l genyen, chak fwa w frape l, ou di ke ou fini avè l, epi w wè l parèt pi rèd. Donk, Iran montre sa, e li gen enterè pou l kontinye montre Ameriken yo gen fòs, jiskaske yo retounen ankò sou tab negosyasyon. Ok. Nou prale rapidman. Minis afè etranjè iranyen an, Araghchi, bay entèvyou a medya, li fè konnen ke, ebyen, Iran pa Venezuela. Jan Etazini konprann nan Venezuela, yo fin pran prezidan an, epi tout moun pè reyaji, tout moun pa bay okenn repondong a peyi Etazini. Iran pa konsa. Ebyen, Iran ap kontinye batay jiskobou. Monster imaj, n ap tounen aprè. آمریکایی‌ها گفتم. نویدکا؟ نویدکا. گفتم که تا حالا شده تو جلسه شرکت بکنی که هر لحظه احتمال بدی ممکنه منفجر شه کل جلسه؟ News, misye fè konnen ke li mande mesye Witkoff l al nan negosyasyon avèk li. Mesye Witkoff, èske w konn nan sal kote y ap bonbade peyi Iran yo? Ebyen, mesye Witkoff pa t ka reponn kesyon an. Ebyen, mesye Araghchi ki trè poze, ki di ke li menm, Iran pa Venezuela. Pwofesè Bony, èske anpil moun ki te souzestime Iran, jounen jodi a, fas a gè sa k ap kontinye, e nou poko wè yon sòti de kriz, paske Iran di si se sou lafòs Etazini panse ke li pral jwenn yon trete avèk li, pa gen sa pyès. Èske nou pati la pou yon gè k ap kontinye jiska tèminis, jiska fen manda prezidan Donald Trump lan? Bon, natirèlman, desizyon pou atake Iran avèk Izrayèl la, se yon total failure. E dezyèmman, konpozisyon moun negosyatè yo prezidan an chwazi an, Moun yo pa negosyatè vre. Se yon seri de moun ineksperyans ki chita avèk Iranyen ki gen eksperyans. Se yon total failure, se pa anyen, se yon bagay ridikil pou moun tande ke nèg sa yo ap negosye sou non Etazini, ki gwo pisans dan le mond. Se pa yon bagay k ap arive okenn mwayen. Iran ap pase Etazini nan betiz, pase prezidan Trump nan betiz. Se reyalite a sa. Moun vle kwè ou pa vle kwè, se pwoblèm pa w. Men se ranse y ap ranse jiskaske petèt eleksyon fèt, si ta gen yon desizyon k ap pran ant 2 peyi yo, Iranyen konnen trè byen, gouvènman iranyen konnen trè byen sa y ap fè. Men, prezidan Trump prèske pa kredib nan dosye a, li pa konn sa l ap fè, li klè ke advazè l yo swa yo pa di l anyen serye, oudimwens li pa vle tande sa yo di l. Alors, docteur Roland Joseph, est-ce que, à force de choisir des hommes qui ne sont pas des vrais diplomates, si on prend Witkoff, c'est un monsieur, un mogul de l'immobilier, un brassage d'affaires, de vente de maisons, jounen jodi a, malgre l se yon avoka, men misye nan, se li ki an tèt negosyasyon avèk Jared Kushner, se pa de moun ki gen toutes les techniques, les déontologies, les méthodes de la diplomatie. Non. À force que Iran, à chaque fois, prezidan di ke gen trete ki jwenn, trete pa jwenn, li frape, Iran reponn. Èske sa pa mete ke diplomasi amerikèn nan fè ke l parèt trè lèd au point de vue mondial, au doktè Roland Joseph? Ebyen se sa, e paske lè w fè fas avèk, w ap negosye avèk de peyi tankou Iran oubyen nenpòt peyi ou pral negosye a, fò w chache konnen moun ke w pral negosye yo kiyès yo ye, epi pou konn kiyès pou voye anfas yo. E lè w pran pa egzanp minis afè etranjè iranyen an, se yon nèg ki gen yon doktora, misye gen yon PhD nan panse politik ke l fè isit ankò Ozetazini. Sa vle di nèg yo konn ameriken an, yo konn kijan l ye. Ou konprann sa m di w la? Se de fen negosyatè nèg yo ye, nèg yo konn politik. Donk ou menm si w ap voye de moun al negosye avèk yo, fò w voye de moun solid, moun ki gen pwa. Se pa paske w gen doktora ki fè w solid non, ou gen dwa pa gen doktora w solid, men fò w gen esperyans, fò w gen kapasite. Se pa paske w gen metriz, ou gen dwa pa gen metriz, men gen dwa pa gen, ou pa oblije gen bagay sa. Men lè m mansyone aspè akademik la, se pou m montre w pa rapò avèk Iran, kòman nèg, pa rapò avèk Etazini, kòman reprezantan iranyen yo, yo menm yo prezante kijan yo ye. Donk, Iran vle fè konprann nan deklarasyon sa yo ke yo te negosye jisteman anba gwo presyon e ak menas militè tou, ou konprann sa m di w la, Etazini te fè yo presyon, ba yo presyon. Men, mesaj mesye a di w ke li p ap fè bak. Ou konprann? Se sa deklarasyon an montre w, yo p ap fè bak, yo montre ke yo jiskobou, tankou Moïse Jean Charles ta di, yo se de jiskoboudis. Yo la pou yo reziste, e se sa k fè karakteristik rejim chiyit sa yo, rejim islamik la, lè moula. Donk se sa ki fè fòs yo, se rezistans, se rezilyans, e yo pa pè mouri, yo pa pè mouri, tankou w wè militè ameriken yo ki mouri la, wè sa bay anpil pwoblèm, men yo menm sa pa pwoblèm pou yo. Konprann? Yo pa pè mouri paske lanmò a rive di yon lòt bagay pou yo. Ou konprann sa m di w la? Donk yo voye yon mesaj pou Etazini ke li p ap fasil e yo pa pran nan entimidasyon. E yo pa negosye kesyon, m ta kapab di, souverènte yo. Se sa batay la ye jodi a. Donk Iran kanpe dan bang, Iran pa nan griyen dan, e l ap bay Etazini, Etazini ap ba l presyon, l ap bay Iran bay presyon, e gen yon bagay m te ekri sou Facebook e ke tout moun ap repete l kounye a. Iran pa fè rimè. Iran pi rèd ke lanmò 100 jou, li pa fè rimè non. Depi yo di yon bagay, li fè l. Ou konprann? Voilà. On va aller rapidement aux États-Unis. Qui l'aurait cru? Président Donald Trump fè diskou o kou de semèn nan pou di ke Lachin ap entèfere nan eleksyon amerikèn yo. Yon jou aprè, sekretè depatman sekirite enteryè Etazini an, Mollen McWane, misye debake pou l di ke, ebyen, y ap sipèvize eleksyon pou wè pou pa gen koken. Anpil kesyon ap poze piske eleksyon pa gen pou wè ak zafè federal nan Etazini, se kesyon state yo ki jere sa. Ebyen, èske sekretè deta state yo ap jwenn presyon? Èske n ap jwenn yon demokrasi ki tounen yon demagoji? Roster, imaj. Please, Roster. We'll pursue maximum pressure on this. To let you know, we will be proactively looking at. Bonsoir Rony, aux États-Unis, à quelques mois de éleksyon mi-manda yo, ebyen, mesye Mullen, ki se depatman sekirite enteryè peyi Etazini, ebyen, nou konnen mesye depatman sa yo k ap kesyon tps la pou Ayisyen ki bay pwoblèm, arestasyon ap fèt pasi pala. Men kounye a kesyon elektoral, misye ap voye yon mesaj klè bay sekretè state yo, eta yo ki nan zafè eleksyon, pou di pinga pou nèg al fè pike kole, èske sa pa mete demokrasi amerikèn nan ti soulye jounen jodi a? Te fò tounen dèyè kay. Wi, sètènman, men sepandan, ke eta yo gen otorite, konstitisyon an di l nwa si blan, ke se eleksyon se afè eta yo, 50 eta yo, se pa afè gouvènman federal. Ki vle di, kounye a, eta yo sipoze prepare, konnen prezidan an ap prepare pou l kreye pwoblèm lè eleksyon an fèt. Si l pèdi, l p ap janm pèdi. Menm jan l te mande Secretary of State Georgia a pou ba l 11 780 vot pou l pase devan Biden, prezidan ap prepare koken. Li klè, si demokrat yo pa fè anyen oubyen eta yo pa fè anyen, ki vle prezidan an prepare tèt li pou koken leve jou eleksyon an. Alò, doktè Joseph, sur le plan international, Etazini toujou ap bay leson an se ki a trè o eleksyon pou di ke eleksyon nan tèl peyi pa bon, tèl prezidan mal eli, prezidan de grenn gòch, eleksyon pike kole. Jounen jodi a, nou wè sitiyasyon vle sa revise. Èske sa, sur le plan international, à quelques mois des élections, Etazini, sekretè depatman sekirite enteryè a di, voye mesaj bay state yo ki ta sipoze endepandan zafè elektoral. Èske sa pa mete, o pwen de vi entènasyonal, kredibilite amerikèn nan an je nan kesyon elektoral l ap enplike nan lòt peyi yo? Toutafè, li, Donald Trump ap ban nou move imaj de enstitisyon amerikèn yo. E youn nan demokrasi amerikèn nan se yon demokrasi, menm si w ka mete l an kesyon, ou ka kesyone l, gen fay ladan li, men li rete yon gwo demokrasi, paske youn nan bagay ki fè fòs demokrasi a, se sa ki rele w enstitisyon yo. Ou konprann? Youn nan pi gwo fòs demokrasi amerikèn nan, se ke enstitisyon yo vrèman solid. Pa gen sistèm ki pafè, non. Pa gen sistèm ki pafè 100%. E ni tou, nan tout sistèm, ka gen erè. Oubyen ka gen abi, oubyen tantativ pou fè fwod. Nan tout sistèm gen sa. Men, Ozetazini, pa gen okenn otorite ki sou tèt lalwa. Nenpòt desizyon ki pa respekte konstitisyon an oubyen dwa sitwayen yo, anben, yo ka konteste l devan nenpòt tribinal oubyen tribinal ki konsène pou sa. Epi se lajistis k ap gen pou di dènye mo a, e pa yon moun ki pral rete pou di wi te gen fwod. Kote lajistis? Ou konprann? Antanke enstitisyon, lajistis se enstitisyon ki la pou fè sa. Ki di sa, e pa yon sitwayen ki pral rete pou di kwa te gen fwod. Donk se poutèt sa kesyon an pa ta dwe si gen siveyans oubyen verifikasyon elektoral, men pito èske mezi bagay sa yo, mezi pou kesyon eleksyon yo, èske yo respekte lalwa? Èske mezi sa yo aplike san patipri epi pwoteje dwa chak elektè? E se sa la kesyon ojodwi Ozetazini. Vwala, piske tan fè nou lagè, nou p ap ka ale an Ikrèn. Pou n fini, pwofesè Boni, Espay Ajantin k ap dewoule la, kiyès ou panse k ap chanpyon? Mwen se Espay. Ok, vwala. Doktè Roland Joseph, Espay Ajantin, kiyès ou panse k ap chanpyon? Bon, nenpòt nan yo vle chanpyon, yo chanpyon. Mwen menm m pa gen ekip. Nenpòt ekip ki vle chanpyon, yo chanpyon. Se sa. E depi Ayiti fin elimine a, bon, ou wè, mesye FIFA a li menm, se afè bagay politik li ap regle nan bagay sa yo. Donk, mwen plis pou yo repanse FIFA, afè kesyon aplikasyon règ a jewometri varyab, fòk yo repanse bagay sa yo nan FIFA. Donk, m pa vrèman gen opinyon sou sa k ka chanpyon ak sou sa k pa ka chanpyon. Paske yo fè nou menm Ayiti enjistis nan mondyal la. Nou jwenn 3 penalite yo pa ba nou ni, gen lòt ekip jwenn enjistis. Donk, gade Etazini, yo pran katon wouj, mesye a fè bay li, se yon dezòd, se yon veritab dezòd. E se sa deba ta dwe ye jodi a. Vwala, mèsi. Pwofesè Boni, anvan nou ale, nou wè prezidan FIFA ki voye flè pou Donald Trump, di san Donald Trump, koup di mond la pa t ap reyisi. Pandan ke gen anpil fanatik lòt peyi ki pa t ka vini, se yon koup di mond ou ka di reyisi a 100%, ou? Bon, m ka di patisipasyon an kòrèk. M te panse l t ap pli mal. E ou, Roland, èske ou panse koup di mond la reyisi a 100%? Gen anpil fristrasyon. Se aprè koup di mond la w konn ki dezòd ki te konn nan koup di mond la. Voilà, merci monsieur. Était avec nous docteur Roland Joseph. Merci Roland, bonne soirée. Et merci docteur professeur Boni Saint-Elo. Était avec nous sur plateau a. Al gade koup di mond, gade rès match la nou menm. Pase yon super dimanche. Non pa m se Erlich Dorelas. Nou di w n ap kwaze dimanch pwochen pou yon lòt edisyon. Mo de la fin, professeur Boni. Ah, mèsi. Mèsi tout le monde. Mèsi Dorelas, mèsi a tout ekip la, Wouchter, pwofesè Boni, Elie Dorelas, Jennifer Dorelas, e tout lòt manm ekip la, m pa sonje non yo. Donk, le Zoom, se pi gwo Zoom nan. Mèsi anpil. Mèsi doktè Roland Joseph. Bonswa tout moun k ap swiv nou. Bonswa Ruth Saint-Louis. Ebyen, tout ekip ki dèyè le Zoom nan. Pase yon super dimanche. Bonsoir. Et joyeux Coupe du Monde et joyeuse finale. Au revoir. À dimanche prochain.